Vwala, de tenten n ap detente yo la, pa gen pawòl anpil. Mezanmi, bonswa ankò yon fwa. Byenveni nan Tribinal Konpa, Tribinal Konpa, jan n konnen l nan show sa ki pase tou lè mèkredi, jedi, vandredi avèk Ben Jerry. Jodi an, nou debake la, anpil konpa te tonbe, fanatik Klass yo kontan, fanatik Zenglen, Djakout, se pa de lòbèy, se pa de koze ki gen anba live la la. N ap salye Mayko Telon ki back, e genyen tou Jadesta. Epi Rodney Almonor ki toujou prezan, jamè absan. Rodney Almonor se yon fidèl, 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 fidèl fan de Tribinal Konpa. Men pa bliye show sa li patwone pa Mèt Fester Pétion k ap dirije gwoup Pétion Law. Misye gen ofis li nan 19 790 West Dixie Highway 701. Se la pou ale pou al pran sèvis, kèlkeswa pwoblèm jiridik w ap genyen an, se al jwenn Mèt Fester Pétion. Si w pa vle ale, ou ka rele tou nan 954 404 74 96. Li patwone tou pa William Mérizier k ap fete jodi a yon nouvo prentan. William Mérizier se sponsor ofisyèl show a. Jodi a e fèt misye, misye ap manje anpil likè la, l ap bwè gato. Ofis li se Margate Medical and Rehab Center ki sitiye l nan 405 North Road 7. Se la pou al pran sèvis nan Margate, Florida. Telefòn 954 532 87 32. Gen minit pa m, MJ Luxury nan Miami, barbershop peyi a. Donk se tout moun nèt. Epi Gary Atlanta, misye ki genyen kondo, genyen rento nan lakou Sendomeng. Si w vle vwayaje Sendomeng, ou pa gen anpil kòb, enben rele Gary, rele Gary nan nimewo sa m pral ba w la rapidman. Kote nimewo Gary a souple? Nimewo Gary a kote w, kote w, kote w, kote w? Rele Gary nan 781 781 727 74 84, 781 727 74 84. Se la pou ale Gary, pou al pran sèvis nan kondo a, nan kondo a, 19 dola e 49, se la, se piyay kay, epi bon rento tout, se la w al jwenn ak Gary. Antouka, se tout sponsor sa yo ki fè show a posib, donk san yo menm, pa gen show, pa gen Tribinal Konpa, pa gen Ben Jerry. Jodi a nou pral pale, jodi a se jedi, jedi vèdik. Dabitid nou vin la, se vèdik nou vin bay, men jodi a n ap bay yon vèdik ki plis ou mwen kleman. Se yon vèdik ki kleman, men se pa yon vèdik kote ke nou pral kondane yon moun vrèman. Se yon bagay ki pase nan chemay lan, ke ki fè nou plezi, ke nou panse l jije bon pou nou ta vin pale de li jodi a. Gen anpil moun nan biznis sa, lè yon atis oubyen yon djaz fè yon bagay ki pa bon, yo fè tole avè l. Se pa de pawòl anpil, entèl sesi, entèl sela. Men lè gon bagay ki bon tou, fò n vini la nan mikwo a, fò n vini felisite, fò n vini ankouraje atis yo, lè yo koze yon aksyon ki bèl. Lè yo koze yon bon aksyon. Nou menm animatè, nou menm fanatik, bon, m p ap menm di fanatik, fanatik, kèlkeswa sa w fè devan l, depi l pa fanatik ou, l ap toujou fache, si l se pou ou, l ap kontan, men nou menm animatè, padon, se pa konte n sèlman de fè bòz, pale anpil, joure. Lè gon bagay, yon atis gon pwoblèm la, se tout lajounen de li n ap pale, men nou toujou echape, nou toujou kite pase bagay k ap fè, bèl bagay ki fèt nan biznis lan. Ebyen, samdi aprè midi, se te samdi, wi, samdi, nan konpa festival ki te fèt lan, e nan konpa festival la, nou te wè yon bèl jès, te gen yon bèl bagay, te gen yon bèl, bèl moman nan festival la. Alò, sa te fèt backstage, li pa t fèt sou stage lan, e pa t djaz ki t ap jwe, men se backstage kote Guy Wewe t ap fè yon live. Mwen menm, m pa t prezan nan konpa festival la, jan m te di nou an, men m t ap swiv, ou konnen, antanke moun ki gen cho tou, menm si m pa prezan, omwen fò m fè yon ti gade pou m wè kisa sa te ye. Enben, m al tonbe sou videyo sa a, kote m jwenn Maestro Richie, Maestro Richie Klass avèk Roro Djakout ki t ap fè yon ti heng, ki t ap fè yon ti jam. Misye t ap fè yon ti relax la pandan Guy Wewe t ap fè yon entèvyou avèk Roro. E menm bagay sa, lè m wè li, sa l vin nan may mwen, li di m ke, anben, à vrai dire, pa t vrèman gen yon pwoblèm, like, te gen yon gwo bagay ant Djakout avèk Klass. Ou konn fanatik, fanatik se de moun ou p ap janm kapab satisfè yo. Donk, moun Djakout t ap pale anpil, moun Klass t ap pale anpil. Donk, anpil moun te panse Klass pa t pral jwe avèk Djakout, pa t ap gen antant. Men, dans les coulisses, mwen menm m te konnen ke Maestro Richie, avèk mesye Djakout yo, Pipo, tout sa, se pa t bagay pèsonèl, se fanatik k ap pale anpil, li pa t vrèman pèsonèl. Donk, lè m al tonbe sou videyo sa m pral montre nou la, m di kèt, anben, mesye yo genlè ap antann yo pou de bon. Ou sonje ke Djakout te gen pou l jwe ak Klass, bal sa pa t fèt. Men piske m wè videyo sa, mesye yo plizoumwen antann yo, wè, w ap gade la Richie nan entèvyou a, l pase men nan kou w, l ap ba w ti fawouch. M panse sa te fè m plezi anpil e m te jije bon, jodi a nan show a fò m vin pale de li. Men pa la swit, aprè videyo sa, nan lendi, Klass t ap jwe nan Hollywood Live, yè w te wè li, Roro monte nan Klass, l al jwe batri. M panse bagay sa yo, fò n ankouraje yo. Lè n wè imaj sa yo, fò n pale de yo. Se pa sèlman lè gen zen, lè gen pawòl anpil, lè mesye yo gen ti mezantant pou n vin pale anpil. Lè n wè bagay ki bon tou, se pou n pale. Ebyen, moun ki pa t wè li, ban m jwe ti videyo a epi lè m ap tounen, m ap tounen m fè plis kòmantè, asavwa sa k pase a, Roro ki debake, k al jwe batri anndan Klass. Nou tout moun te kontan, Richie kontan, moun Klass kontan, fanatik kontan, fanatik Djakout kontan, fanatik Klass kontan. Bagay sa yo, se bon bagay yo nan biznis lan, lè yo fèt, fòk nou felisite yo. M pa ka jwe konsa. M pa, ki, chak kou m jwe, chak kou m kòmanse, e bagay kanpe. Nou pa, mwen, se, nou, wè, m ap, m pa, non, chak kou m jwe. Maréchal Richie, si pou m gen m fè l, m ap refè l ankò. Si pou m gen m fè l, m ap refè l ankò paske pou respè ke m gen pou ou la, depi, ki bagay sa? Depi malè k rive m nan fin rive m, m ap di atansyon, m pa vle malè a rive Maréchal Richie. Depi l rive Maréchal Richie tou, m ap tire pye. Non, mesye, sa k ap fèt la la, se yon bagay istorik li ye paske nou konnen te gen ti malantandi ant ekip Djakout la e ekip Klass la. Li pa janm pèsonèl. Li pa janm pèsonèl. Ou konprann? Se biznis k ap fèt. Zanmi fè pi bon biznis. Men lè gen ti pwoblèm pou zanmi fè biznis, mwen m prefere kenbe zanmi m, m pa fè biznis. Ou wè sa m fè la, si m pa t gen zanmi m, m pa t ap fè l. Sa w di nan sa? Nou pa t ap fè l. Non, nou pa t ap fè l. Wè, non. Paske m pa, wè bagay sa, wè bagay sa, m santi m ta fout kra, woy! Men koulangyèt. Ee, aye frè pa m. E souple, wi, wi. Semèn pwochèn nan, yo pral envite m manje lakay yo, m pral manje, n ap refè biznis ankò. Gen sa nan biznis lan, fò n fache pou nou refè biznis ankò. Paske se lè n fache nou refè biznis, nou fè kòb. Non, non, men ou konn sa k pase? Se lè n fache. Nou byen ankò, nou refè biznis epi nou fè kòb. Men se sa biznis lan. Men sèl bagay fò n pa bliye, sèl bagay m ap di nou, nou pi gran. Se vre, sa yon gwo pawòl wi. Nou pi gran. Ok, nou pi gran, an nou aji an gran. E pou dezòd la pou fache, pa fache pou granmoun nan, paske m granmoun tou. Ah, paske granmoun pa w la gen, granmoun, se sa m pral di nou. Gen pi gran a pi gran mwen 5. Paske lè n ap pale pi gran, fò n pale de pi peti. Gen pi gran a pi gran mwen 5. Sa vle dire que tu es beaucoup plus près de moi. Sa vle dire que Oh, plus près de toi menm. Bon, non, plus près de moi. M retire kò m nan bagay sa. M retire kò m nan bagay sa. Love. Yo, bèl bagay, bèl bagay. Oh! Alò, nou fin gade videyo a, donk la nou gen yon ide de sa m ap pale a. Jan m t ap di tanto, jès sa yo se bèl jès. Se bèl jès, se bagay pou nou felisite, se bagay pou nou ankouraje. Lè n gade Maestro Richie sòti from nowhere, li vin fè ti, ou wè, fè ti anbyans sa, fè ti fawou sa avèk Roro, m panse se yon bèl bagay. Nou sonje, m sonje bal sa, se te premye janvye ou 2 janvye bal sa t ap fèt nan New Jersey. Se pa de pawòl anpil ki te genyen, Djakout, Klass, kote ke Roro fè kòlè, Roro pa t vle jwe ankò. Te gen anpil ti fawouch ki te bay, Pipo te rele Roro ti granmoun dezòd. Donk bagay sa yo, se pa de bagay pèsonèl. Bon, kou fanatik te nouri bagay sa yo, te vin gen yon kontansye, yon ti kontansye tou piti antre Djakout avèk Klass. Men jounen jodi a, m panse bagay sa rezoud, bagay sa rezoud atravè videyo sa. M panse lè w wè videyo sa, anpil moun, gen moun ki di, o wi, se ipokrizi, se pou lagalri. M panse bon, pa gen rezon pou gen tout bagay sa yo nan biznis lan. Dayè, Roro avèk Richie yo pwouve l lendi swa, mesye yo, e Roro debake nan Klass li vin jwe batri. Donk se te bèl bagay. E sesi m konnen anpil moun Djakout tou, anpil moun Klass. Lè m ap pale anpil moun Djakout, anpil moun Klass, m ap pale de moun k ap dirije benn yo. E te gen anpil pale ki fèt dans les coulisses fason aske bagay sa yo, yo pa fè sans pou e yo jwenn yon fason pou ni Djakout ni Klass pou yo kòmanse jwe. Pou yo kòmanse jwe. M panse se de bon siy, sa nou wè la, depi nou wè imaj sa yo, m panse ke sa ka pral montre nou kisa, nan yon tan ki pa twò lwen, m espere ke nou va jwenn Djakout remonte sou sèn ansanm avèk Klass, e anpil lòt djaz ki pa vle jwe ansanm, n a jwenn yo pour le plaisir des fans, paske nou menm, nou gen lajan nan men, nou bezwen plezi, nou bezwen danse, li pa fè bèl, li pa fè sans, lè gen tèl djaz ki vle di li pa p jwe avèk lòt djaz, li pa bon. Men kounye a la, lendi swa, lendi swa, contre toute attente, Roro debake vin jwe nan Klass. Mwen menm, m vrèman sipri paske se vre nan samdi, padon, se vre nan samdi, Richie t al fè ti joke sa avèk Roro pandan l ap fè entèvyou an. Men m pa t panse Roro t ap vin jwe. M pa t panse. E nan sal la, te gen anpil moun, te gen anpil mizisyen, te gen anpil atis ki t ap defile. Se te yon bèl bal dayè, Disip Klass, kote ke gen anpil atis ki te vin jam, Shabba te vini, Polo te vini, Roro te vini. M konnen moun ki renmen zen, Shabba te la, yo t ap tann kilè pou yo te wè Roro t ap jam avèk Shabba. Bon, si l te fèt tou, l t ap trè bon. Men malerezman, sa pa t fèt, se sèlman sa k pa t fèt. Anpil moun di, oh, yo t ap byen kontan pou yo wè Roro avèk Shabba. Men fò m di nou, Roro ak Shabba gen dwa, jounen jodi a, yo pa antann yo, oudimwens yo gen yon ti pwoblèm y ap rezoud. Men, m pa panse y ap fè vi yo konsa. Gon pwovèb ki di w mizisyen se yon sèl kòd fanmi, fòk mesye yo chache yon jan pou yo antann yo, pou yo jwe konpa. Pou yo jwe konpa. Donk, Lè m wè Wowo anndan, bon, Wowo se yon nèg ki abitye a Hollywood Live. Wowo se youn nan nèg, menm lè Djakout p ap jwe, depi l gen yon ti tan, l toujou vin nan Hollywood Live, li vin jam. Lè m wè Wowo a, m pa t panse a sa, men se lè Klass ap jwe, lè yo call, m kwè se M ap marye, epi Richie, Maestro Richie rele, Wowo vin non. Lè m wè Wowo debake, anben Wowo pran batri l, l ap jwe. Se bèl bagay, se bèl bagay lè n wè imaj sa yo. Imaj kote Wowo t ap joure, Wowo t ap frape kò l atè a, tout moun te share li. Tout moun share li, bagay sa fè la une de réseaux sociaux. Tout kote w pase de li ap pale. Men poukisa depi lendi, bèl imaj sa nou wè a, poukisa n pa pale de li? Poukisa n pa pede share li, pozitivite sa? Nan biznis la nou bezwen bagay sa yo. Se bagay sa yo nou bezwen pou n avanse. Se pa negativite. Kote ke ou wè Wowo, Wowo, bon, se te yon ti kolè kanmenm, te yon ti mezantant ant Wowo, ou plizoumwens ant Klass a Djakout. Lè w wè Wowo moute se, w ap gade manadjè Tania, Tania telefòn l ap filme bèl bagay, l ap enjoy nan Klass la. W ap gade tout lòt moun ki fè deplasman an, ap gade Wowo k ap kale batri, k ap kale senbal nan Klass, se bèl bagay. Jan m di la, m ap ankouraje nou pou nou share bagay sa yo. Se yo menm pou nou share. Lè yo te gen pwoblèm nan, nou pran anpil pawòl anpil. Moun di, oh wi, Djakout p ap janm jwe ak Klass, Djakout se pi gwo djaz, Klass se pi gwo djaz. Fanatik nou ka toujou, djaz pa w la li pi gwo djaz, pa gen pwoblèm nan sa. Ou fanatik Nu Look, w ap di Look se li pi gwo djaz. Bon, moun, pa gen moun ki pral bat ou pou sa, se djaz ou. Ou fanatik Klass de menm, fanatik Djakout, fanatik Ekip, tout lòt djaz yo, tout moun ap di e djaz pa w pi gwo djaz. Men pandan m di pi gwo djaz la, nou pa bezwen vann move imaj kote ke moun ap joure moun, moun ap goumen, se sa yo nou bezwen. M panse Richie avèk Wowo, ann di Klass avèk Djakout, montre chemen an. M espere lòt djaz, lòt djaz ki pa vle jwe ansanm, lòt djaz misye yo pa an awmoni, ann jere pou nou kapab wè tout moun ansanm, tout moun ap jam, tout moun ap enjoy yo, pou yon fason aske moun k ap peye lajan, moun k al nan bal yo, pou nou jwenn plezi, pou nou amize nou. Donk se te bèl bagay lendi swa, bèl bal, bèl fèt, jan m di w lan, Wowo ki fè tout, men vrèman, tout mizik lan, Wowo ap frape, Wowo ap jwe nan Klass, kote ke Maestro Richie kanpe, mikwo l nan men l, l ap anime, Wowo ap kale senbal, se te beau à voir, se te beau à voir, m panse Djakout, sou pe, sou pe, fòk dirijan Klass, dirijan Djakout, fòk nou jwenn yon jan pou nou antann nou pou Djakout remoute stage ansanm avèk Klass. M pa byen konnen kiyès ki pral bon. Mwen menm, lè m al nan bal sa yo, m pa al veye kiyès ki kale. Tankou yon nèg mande m dènyèman, antre Disip avèk Klass, kiyès ki kale. E pa kale a ki enterese m mwen menm. M te vin nan yon bal kote ke m jwe de djaz ap byen jwe. Disip jwe yon konpa ekstraòdinè, Disip se yon djaz k ap byen jwe, byen jwe nan moman an. M panse Disip se youn nan djaz ki fè yon bèl monte la. M panse, mwen menm si e sèlman si m te nan staff management Disip, m pa konnen, Disip, pou mwen menm, si l ta jwenn yon jèn, yon jèn chantè, oubyen yon chantez mete avèk Gazzman, pafwa, li t ap fè sans, byen ke kounye a, se la grande mode, tout djaz gen fanm, Gazzman chache yon bèl fanm met devan djaz la. Chache yon bèl fanm, ki gen bèl fòm, ki byen kanpe, met devan djaz la. Bon, m pa ka mande w met Babou non, paske m pa ka mande w met Babou devan djaz la, paske Babou gen wòl pa l l ap jwe deja, men vin yon lòt moun devan djaz la pou ede w. Gazzman vrèman, ki se yon gran chantè, men kanmenm, Gazzman ou bezwen moun bò kote w, ou bezwen moun bò kote w, sa se yon jenn fanm la, oubyen yon jenn gason, met bò kote w pou ka pran souf, pou kanmenm pou n ka vann yon nouvo vizaj devan djaz la. Donk se bèl bagay mezanmi, Disip byen jwe, Klass vini la, mesye yo antann yo, bèl konpa tonbe, Polo vin djem, Shabba vin djem. M pa konn sa pou m di nou ankò. Lendi swa se te yon bèl fèt, e m panse Wowo avèk Richie, ann di Djakout avèk Klass voye yon sinyal klè. Yon sinyal klè ba tout lòt djaz ki pa ka antann yo, mesye antann nou. Yè, m te gen chans nan, m al nan gym, m rankontre avèk yon icon nan HMI la ki se Freddy Top Vice. Ebyen nan ti pale m te fè a misye, misye di m wè HMI la, malgre tout jou ou tande a, pa gen gwo fòtin HMI la. Se yon ti diri n ap manje, se fè ti diri a byen an amoni. Ann antann nou pou n fè ti diri a, epi si w byen jere diri a, ou p ap mouri san li menm, w ap gen ti diri pou manje jiskaske w mouri. Donk, pa gen tout bagay sa yo nan HMI la. Pa gen tout bagay sa yo, se pran plezi nou, ann ba moun konpa pou yo danse, joure, nou menm animatè, ann sispann kreye divizyon, ann sispann pale anpil, tèl djaz se tèl djaz sela. Nou ap bay enfòmasyon, nou vin la, se tèl djaz ki fè yon erè oubyen ki pa t byen jwe, oubyen te gen yon bagay nou pa t wè, ki pa t byen fèt, vin pale l. Tèl djaz fè l tou, lè nou gen pou n ankouraje yo, ankouraje yo. Mwen menm, mwen remake anpil nèg pa renmen k ap fè cho, nou plis pale de djaz yo lè yo fè bagay ki pa bon. Nou plis vann negativite a ki pozitivite. Ann eseye, lè yo fè sa k bon, fò n ankouraje yo tou. E sa k fè jodi a m vin la, Nan jedi vèdik se toujou yon kote ke mwen bay vèdik ou di mwens m di tèl tèl atis, tèl djaz pa t gen rezon. Enben jounen jodi an, se yon vèdik de rekonsilyasyon, se yon vèdik de rasanbleman ke m pwone jodi an. M panse jès Maestro Richie fè a ansanm avèk Roro a, se yon premye pa, se yon premye pa nan tout sa k gen pou fèt nan biznis lan, kote atis ki pa byen atis, y ap antann yo, djaz ki pa vle jwe a djaz, y ap antann yo, de fason aske pou yo jwe, pou nou ba moun yo plezi, e lè n jwe konsa, mwen menm kòm moun ki ap fè show kòm animatè, m ap jwenn plis bagay pou m pale, m ap jwenn plis kote e pou m fè show. Donk se sa yo m bezwen. M pa bezwen zigzani, m pa bezwen afè djaz sesi, djaz sela. Ann sispann kreye nou menm fanatik yo, nou ka toujou enjoy djaz nou. Fòk nou gen tolerans, fòk nou gen tolerans. Ou ka toujou enjoy djaz ou, ou ka toujou fè djòlè pou djaz ou, san w pa atake yon lòt moun. Lè w atake lòt moun nan, li pa bon. Kòman w t ap santi w si se sèl djaz ou ki te egziste? Tout djaz gen plas yo. Ou fanatik Klass, ou di e Klass ki pi gwo djaz, se Klass ki pi bon, ok pa gen pwoblèm ak sa. Men ou pa ka anpeche fanatik Nu Look lan di ke se Nu Look ki gwo djaz pou li. Se nòmal, se tolerans, fòk nou respekte sa. Moun nan di se tèl djaz ki gwo djaz, moun nan di se kreyòl la ki pi gwo djaz pou li, paske kreyòl la l renmen. E fanatik kreyòl la li ye, pa gen pwoblèm nan sa. Pa gen pwoblèm nan sa. Fòk nou antann nou mezanmi, nou tout ki sou latè pase n ap pase, nou pa vin pou n rete, ann enjoy lavi nou jan pou n enjoy li fason aske lè jou a rive pou n di pou n di pou n di lavi a babay, pou n ale kote n pral repoze nou an. Donk m panse jès ki fèt lendi swa la, se yon bèl jès depi samdi bagay la te kòmanse nan ti videyo a, epi maestro a, maestro Richie avèk Roro konfime sa nan bal la kote Roro debake, li vin kale senbal nan Klass, c'était du beau à voir, c'est à féliciter, c'est à encourager, m panse li te enpòtan jodi a pou m te vin pale de sa, kote ke mesye yo Djakout avèk Klass soon, soon, m espere yo va genyen pou yo jwe ansanm pour le bonheur des fanatiques, pour le bonheur de letchemay, antouka pou tout moun nèt ki ap konsome konpa, pou tout moun ki ap, ki ap, ki ap. ki nan domèn nan, de fason aske pou nou pran plezi nou, liben liben, devan dèyè, pou, e san pa gen pawòl anpil, san pa gen kont. Antouka n ap kontinye mezanmi, pa bliye chwazi Tribinal Konpa, n ap pran poz epi lè m tounen se pral gwo koze, mizik non stop, pa bliye cho sa, cho peyi a, Tribinal Konpa.